CG Family. Ti tèt cho ki pi hot nan YouTube la. DCG Family. Bonjou tout moun, sa kap di, sa kap fèt? Ok, jodi a la nou tounen back avèk pou ou avèk yon lòt videyo ki byen danble, ki byen sere, ou a mwen di w la, nou kap an cutie, ou a mwen di w la, in touch. Ok, so, final lan so. Jodi a la nou pral fè yon bèl ti videyo. An pasan, m ap salye tout nouvo abòne yo ki vini sou chanèl la la, ki pran tan, ki peze, ki klike sou videyo m yo, ki gade videyo m yo. M apresye w anpil paske ou sipòte mwen menm, ou sipòte Claudel, ou sipòte Dala, ou sipòte Lolo, ou sipòte Kevin, ou sipòte Zache, tout fanmi an nèt, DCG Gang all the way. So, pa bliye peze ti klòch la pou pa janm rate lè m lage ti anti-stress yo. M gen pou m pote prank pou nou, m gen pou m pote sa nou renmen yo. M konn sa nou renmen, m ap pote l ba nou, m mèt poze m. Kit m mèt poze m. Ok? So, sa fò m pale ak fan mwen yo, paske san fan nou yo, nou pa t ap nou menm. So, salitasyon avèk nou menm. M gen matmwazèl Darla nan Darla Light nan videyo a la ansanm avè nou, nou pral pale de li. Ki se fanm dous mwen an, fanm mwen pap janm ka fout kite pou yon okenn lòt fanm nan. Mwen di la fòk mwen te fè m sa. E m ap refè l ankò paske m fyè lè m ap di sa, paske gen bagay kokonòt sa, kokoye sa, ou pa jis di nan nenpòt pye bwa. Anyways. Ok guys. Pale non cheri, di ki moun ou ye. Ok guys, so non pa m se Darla Light. Non m sou Instagram se Marquise Beauty Lala, jan Claudel di a. Mwen se. Fanm dous mwen an, madanm mwen, manman pitit mwen, manman m, sè m, best friend mwen. Ou di manman pitit, m manke kouri dèyè w. Ou a manman pitit mwen cheri. But ou konnen m pa t janm met nan tèt mwen yon jou m t gen pitit. M manke kouri dèyè w, ou konnen de manman Zache. M konn se de manman Zache w. Lala bliye dèfwa si m gon pitit avè l. Li genlè panse bèl pitit. Si nou pa konprann rad ki sou nou yo, sa se mayo pa m, Nou fè echanj. Mayo pa Claudel, nou fè echanj mayo. Se sa ki Nou alèz bon konsa. lè w menm gwosè ansanm avèk mari w because lè w vle yon stil gason, ou yon stil gason, lè w vle yon stil fanm, ou yon stil fanm. Ok guys, videyo sa la nou pral fè. Amen bèl. Pale nou cheri. Videyo sa la nou pral fè a guys, se yon videyo kijan ke ou konnen m. Konbyen ke ou konnen m, nou te fè challenge sa deja nan DCG Family, but n ap refè challenge lan because videyo yo pa la ankò. So, N ap chanje kesyon. M ap kòmanse avan. Ok. N ap chwazi 7 kesyon. Ok. Ok? Sa k genyen, kisa w ap ban mwen? Deja konnen w ap genyen. Ok. Si w genyen, semèn sa la kòmanse de samdi jiska lòt samdi, m pa ba w fè anyen nan kay la. Tout bagay sou kont mwen. Netwayaj. Gen lolo tou? Non, m pa mete lolo nan bagay la. Bon, e pa konsa bagay la toujou ye? Lolo pou tèt pa l, se yon pil travay li ye. Ban m fè travay yo, w a pran lolo. Ok. M ap pran lolo, ou fè travay yo. Pou yon semèn. Pou yon semèn. Samdi a samdi. Sèl lè m ap gade lolo lè w al travay. Yes, samdi a samdi. Pou videyo a fini, biko pete koken e jwèt ou t ap fè non. Non cheri. Enben ok. Pa gen pwoblèm, deal. Ok guys, so m pral kòmanse dabò ansanm avèk kesyon yo. Premye kesyon ke m gen pou ou Claudel. Nan ki lekòl mwen te fè twazyèm segondè? Frantz Paet. CUC. No. Ebyen, ou pa di m konbyen try m genyen, paske m just m ap voye non. So, m mèt ale jiskaske m jwenn li oubyen m pa? Oh oh! Non. Twazyèm segondè? Yeah. E pa Frantz Paet ou te fè twazyèm segondè? Nan ki Segonn. Segonn ou te fè Frantz Paet? Pèdi? Sa pa tèlman pase nan lekòl timoun, se kòmsi se yon nomad li te ye nan lekòl Ayiti. M pa sonje. Depi yon lekòl ap popping, di manmi m vle tèl lekòl, send me there. Nan ki lekòl li te pèdi? Cambry Loiseau. Konbyen? Cambry Loiseau. Tonnè boule m pa t ap jwenn sa Dada. Kesyon kout pow. Ou pa ka poze menm kesyon avè m Claude, m konnen w. Ou sot poze m kesyon nan ki klas ou te fè twazyèm. Ou pa ka poze menm kesyon avè m, m konnen w. Ok. Ok. That's all, baby. M pa vle ba w kesyon di. Non, m pa vle fè sa. On ti challenge byen senp li ye, m pa vle ba w kesyon di. M ap tann ou. Ok. Nan ki dat yo te, m te jwenn travay la nan G4S? Ti bagay byen fasil. 8 out 2017 oubyen 7 out? Men se te an out. Ou jwenn li 7 out li ye. Wè. 7 out. Ale non. Ok guys, kesyon pa m pou Claudel. Ki pi fwa, ki pi plis, ki pi plis fwa mwen mete kò m an santi bon penpennan menm lè m pa pral pyès kote? M pa pral dòmi lala. M di penpennan, m fè sa chak swa lè m pral dòmi, m santi bon, but m di an penpennan nèt. Like ki pi plis fwa ou mete? Ya, ki lè m fè sa plis? Lè kè w kontan, lè w pral dòmi, oubyen lè w pral filme yon videyo, oubyen lè w anvi fè bagay. Kon lè m anvi fè bagay baby m fè kò m santi bon. Ok m toujou santi bon guys depi m fin benyen le soir fò m santi bon pou m al dòmi bagay sa se kòmsi son oksijèn li ye pou mwen fò m santi bon. But m ap pale w gon fwa m plis fè sa dat m avè w pa janm wè sa. I mean, lè w fè kò w santi bon. Plis santi bon, like extra, menm lè m pa pral pyès kote. Mwen m t ap di cheri se lè. M panse moun nan kòmantè yo, moun yo dèyè kamera la yo gentan ap voye monte, yo gentan jwenn repons lan lontan. E yo pa viv avè m. Enben cheri, sa se lè w pral dòmi baby, pa gen lòt lè non. Lè w pral dòmi. E lè m benyen m pa santi bon? Of course lè w benyen w toujou santi bon. M ap pale w kilè m plis fè sa. Kilè w plis fè sa? Yeah. Kesyon an ekoule. Èske se lè maten oubyen lè aswè oubyen lè a midi ou vle konnen oubyen? M pa konprann kesyon non. Kesyon an ekoule guys. Ok ki repons lan? Guys lè m gen règ mwen. Oh Lord. Baby. Fuck. Damn man. E sak fè lè m gen règ mwen toujou nan dèyè m wap mache. M toujou ap di w pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m nan. Gade bagay ou E lè sa w plis sou mwen ou dèyè fè tout lè bagay. Claudel depi l pou yon sant fanm santi bon l gen pwoblèm. Anvan l pat konsa non depi lè l avè m nan l konsa. E avè m. Epi Dada son fanm ki renmen mache toutouni. Depi m wè l toutouni nan kay la tout zizye m bat. E pa tèlman lè w santi bon an tou cheri. Depi w toutouni zizye m bat. But yeah guys, lè m gen règ mwen paske m toujou panse moun ka pran san sou mwen. Depi w wè m santi bon an penpenan penpenan menm lè m pa pral pyès kote. E li benyen aprè tou. Alò lè w ap di moun ou santi bon men aprè sa yo vide w vide pa panse ou pa benyen. Non yo pa panse bagay konsa Claude. Ok. Yeah guys, se lè sa, m pa konnen, m konnen gen anpil lòt fi ki konsa, e pa mwen menm sèlman. M aprann li lakay mwen, depi lakay mwen m aprann sa. Ok guys, so next question pou ou. Ok. Gentan gen 2, ou pèdi tou lè 2 pa yo. Ki pop ansanm avè paw yo? Sonje m jwenn premye paw la? You next. Ti man anfòm yo wi cheri. M wè sa wi. M wè sa. Kilè w ap mennen m al, kilè w vle m mennen w al fè zong? Aprè kowona a. Mennen w al fè zong wi cheri. Yeah, yeah cheri, aprè kowona. Kisa w ap fè a cheve a menm chouchou? An palan de sa, e Dada k fè vin koupe cheve m konsa wi. Kisa w ap fè a cheve a chouchou? Ki cheve baby? Kilè w vle m mennen w al fè tèt ou? Oh Brazilian hair la? M mèt òde l online nan website. M pa konnen. Yeah. Monchè, renmen tèt la, tèt milyonè a. Anyways, kesyon m pou Dala. Ah. Ki dènye djòb mwen nan kay la avan m al travay pou m fè? Ah. Ou gen youn ou pa janm vle fè. Tout nèt ou pa janm vle fè yo, mwen k toujou pou ap kouri dèyè w. Se pa vre? Just pale non. Guys, li gen garbage pou l al jete fatra. Li toujou pran pòz, talè, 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 talè. Li toujou pran pòz, li mete yo devan pòt la, l ap soti avè yo. Lè fini, lè w wè l prale, se do l ou wè k prale, fatra rete la. Ou tande? Lòt djòb la, se pou l mete dlo nan bibwon Lolo avèk poud manje nan bokal pou nan nwit pou m ka bay Lolo manje avan l al travay. That's it. Èske w fè djòb sa yo? Lè m sonje. M pa pral jete garbage. Milyonè pa jete garbage. Kiyès ki pral jete garbage la? Mwen menm? Guys, nan kòmantè la, e fanm ki pral jete fatra oubyen gason? M pa Ti Joel. E Ti Joel ka jete fatra. So mwen menm ki pral jete fatra? M pa di pa. Ti Joslin? Mwen m gen de bagay m pa fè yo menm. Lave veso m pa renmen fè sa mwen. Garbage la m ka al jete l. But lave veso a bagay m pi rayi. But anyways, ale non. Kou paw, ou pran kesyon an. Twazyèm kesyon. Ki size kilòt mwen mete? Kilòt koton. Oh! Tonnè. A vrè, mwen ka achte pou ou wi. Men lajè bouda m. 17? Claudel. 17 la twò gwo? M pa menm kwè 17 egziste. Oh, ebyen 10. 10. 9 oubyen 10 ou mete cheri. Aprè m ta achte kilòt pou a 10 oubyen, yeah, 10 li ye. Ou gen sa. Oh, mezanmi. Te sonje sa. Ou di m 17. Non, m ap panse avèk size pantalon. M pa t panse ak kilòt la. Ah, ok. Yeah. Ok guys, li fon kou. Kout pa w. Kisa 11 fevriye sinifye mwen? Fèt Zache. Ayayay. Li ka gon trick li wi li fout vin dwat. Come on, really? Ou pa panse m t ap konn fèt Za? Non monchè, ou te gen dwa trick. That's my baby. Ok. Chak mwa ki rive kè m kontan anpil. Poukisa? BoxyCharm. You got it, babe. Good job. Depi yo di m sa, m gentan konn kote w pral avèk kesyon sa. M gentan konn kote w pral avèk kesyon sa. I love BoxyCharm, guys. Oh yeah. Depi yo wè BoxyCharm, li pa bezwen konn moun ankò. Kè m kontan. Chak mwa. M pa ka tann pou yo lage l dèyè pòt la la, jodi a. Jodi a l ap vini. Jodi a l ap vini? Yup. Chaje. Yonn nan 20. Bon manje m pi konn fè pase w. Chicken. Sauce chicken. Sa sèlman? Yeah. Tilapya m pa pi fò pase w? No. Baby bagay yo toujou gen glas anndan yo, yo pa kwit. So sauce chicken. E sa sèlman m pi fò pase w? Sauce chicken. Ok. Pa gen pwoblèm ak sa. Kou pa w. Ou panse w konn fè tilapya pase m? I think so. Really? Yeah. How? Koz ou toujou byen manje pa m yo. But I eat mine. M manje pa m yo. Ok. M ap fout yon tilapya ankò. Next time pou m fè w fèmen bouch ou. Li better pa gen glas ladan. Non, l p ap gen glas ladan. Ah. Je pou. 3, 2. Senkyèm kesyon. Ki kote k pi sansib nan kò m? Nan gèt, Dala, ou gen twòp kote k sansib nan kò w, machè. Djòm. Zòrèy ou yonn nan yo. Wouch! Ekoule! Bò kou w. Claudel! Mwen menm! Tete w. Tout kote sa, depi manman w ap voye Dala. Oh my God, Claudel. Shame on you. Dala, zòrèy, tete. Bò side ou la, akote w yo la. Ou ok? Genlè lòt fanm ou yo, e pa mwen. Gad on tenten. All joke aside. Pa kesyon non. I did. E kesyon m nan sa. Kote k pi sansib nan kò w? Ou gentan pèdi l, m p ap ba ou non. Pye w! Pye m? Pye m? Yeah, pye w. Ou pa renmen manman pap la pye w. Sa l ye? Sa l ye? Moun k ap di l bon mari yo, l konn Dala, li konn. Non, mwen m konn kòman m fè w voye mwen, m pa konn sa k pale la. Mwen m konn kòman m fè w voye mwen, m pa byen pale sa. Zòrèy mwen bò kou m. Kote w soti a bay sa baby? Tout moun sa, se m nan zòrèy. No, I'm not. Ban m fè lang mwen nan zòrèy ou. Ok, go. Ou p ap santi anyen? No. Ok, ou pa menm fè l, se pou sa. Ou pa sansib bò kou? No. Ou pa sansib anba pla pye w? Yeah. Ok, so m pa jwenn kesyon an? But li pa kote k pi sansib nan kò m. Kote k pi sansib nan kò w ap pale? An nou bay vag. Kisa l ye? An nou bay vag. Non, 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 non. M pa ka di moun yo sa e sekrè m. Ou pa ka devwale sekrè w konsa. Next question. Senkyèm kesyon. Senkyèm kesyon. Kisa w panse? Kesyon de tèt pa w. Yeah, yeah, yeah. Ban m yon phobia m gen lakay mwen. Phobia, yon bagay ou pa renmen, right? Yeah, yon bagay m pè. Ou pè? Yeah. Koulèv. Sa se youn. W ap ban m twa? Ou di m yonn. Ban m de. Koulèv avèk lè diri mouye nan veso, li p ap manyen l. Diri mouye oubyen manba mouye? Diri and manba. Right. I don't like that shit. Sizyèm kesyon pou mwen. Ki laj m te genyen lè m te fè premye tou nan zòrèy mwen? Epòk teenager, yo fèk vini isit. Paran yo pa t kite yo pèse Ayiti. Yo te timoun advantis. Premye, premye, yeah, premye. Ou te Ayiti? Konbyen tou m gen nan zòrèy mwen? Ou gen 3. Ok, premye a. Premye a te fèt an Ayiti, se Kesya ki te fè l pou ou. M pa ka sonje ki lè. But Kesya ki te fè l. M te gen 8 an. Mwen soti lòt bò, USA, desann Ayiti, m al fè tou nan zòrèy pitit moun nan Ayiti ak tout ti aparèy li. Manman m te konnen. Li te konnen? Yeah. M panse l pa t konnen. She was like, okay, whatever. Ok guys, sizyèm kesyon pou ou. Sizyèm kesyon pou mwen. Ki pozisyon prefere m cheri? Ah! Enben ok, ban m ba w lòt, ou pa bezwen pale. On sèl ou ka bay tou. Wè, e pa sa mwen ap vin frekan la. Mwen ap vin frekan la. M ap pete l moun, w pa bezwen. Ban m ba w lòt, ban m ba w lòt. Oh. Ok, dala. Sa, ok. Ou chita ban m ba w lòt, ban m ba w lòt. Setyèm kesyon. Mwen menm. M gentan pran l. Oh, sa vle di yon sèl pozisyon. That's it. You want me to cut that part out? M pa ka ba w doggy, m pa ka rantre nan janm ou. That's what I'm saying. Ou pa ka chita sou mwen. Sa, tout sa pozisyon yo. Pozisyon prefere w, doggy, that's all you can do. Oh, kounye a m wè kote w rive. Sa vle di lòt pozisyon m ap voye rapid. Sèl. So, ou gon lòt pozisyon prefere? Non, doggy a mwen menm. Enben, ok, paske ladan ou last. Yeah, ok. Lòt yo 2 segond. Pa menm 2 segond menm, 1 segond. Verite. Oh, m ap koupe pati sa. You said you starting it, right? Kisa? Ou dwe poze yon lòt sizyèm. Non, non, m ale. M ap kite l. M pa gen pwoblèm ak sa. Lage m sou highway a. Back shot. Ale non. M back shot la, guys, 2 segond. Non, 43 segond. 43 segond. Ou t ap di minit? Gon lè nou te kontwole l 43 segond. Lè nou t ap fè videyo a. Minit? Segond. Ah, 43 segond. Mwen jou pwèl mwen. Ok, guys. Setyèm kesyon pou mwen. Èske m konn fè... Non, m pa ka poze èske. Si m ta gon chwa pou m ta fè yon videyo toutouni. Pou mwen. Èske m t ap fè l? Pou ou? Pa pou YouTube, non? YouTube la, baby. Non. Si w ta gen chwa pou fè yon videyo toutouni? Yeah. Ki sòt de videyo? Yon videyo pèsonèl pa w avè w, èske w t ap fè l? Èske m t ap fè l, period? Yes, ou t ap fè l. Pou tèt pa w. Yeah, ou t ap fè l. Pou tèt pa w. Sa pa konte, m ap di w si m ta gen chwa. Si w ta gen chwa? Se yon moun k ap ban m chwa. Moun nan k ap filme l? Non, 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 non. Sa se repons pa w oubyen mwen repons pa m? Sa sa vle di, Dala? M pa konnen. Filme w toutouni? M mande w, èske w panse mwen t ap fè l? Non, non. Ou di non an pou ou oubyen pou mwen ou di non an? Non, ou pa t ap fè l. Poukisa? Oh. Dala, w ap chanje lè nou gen 2 zan n ap pwolonje ansanm nan relasyon an, w ap vin mande m èske w ka al Hollywood? M di w m pa t pran w nan Hollywood, ou pa ka pral nan Hollywood. M pa pale w de tèt pa w, m di w èske w panse m t ap fè l? Poukisa m pa t ap fè l? Poukisa w pa t ap fè l? Paske w konnen m pa t ap oke avèk sa. Ok, si w pa t nan lavi m. Non. Respè w gen pou fanmi w, pou pitit ou, pa t ap fè l. Ah, kounye a w pale. But yo di non, non, non. Ou gentan fè m. E kòmsi se pou tèt ou. Wè m just tankou fanm, ou gentan fè m pa pale tankou gason la. Ay ay ay. Ay ay ay. Mwen an tou rimè. Stupid. Aprè m gade yon videyo Wendell, Wendell di, Chichi, m ka gen zen sa pou 350 dola e jiska 3000 dola mwen fè zen. Zen pa non son zen 3000 dola li ye. Ok guys, so, ou fini? Yeah. Se te setyèm kesyon m. Setyèm kesyon pa w. Setyèm kesyon pa m? Nan tèt pa w, èske w panse ke lanmou m gen pou ou an se yon lanmou ki vrè oubyen mwen fake li oubyen m pa renmen w? M pa panse w renmen m. Ou konn sa k fè sa? Paske Claudel konn pran lòt fanm sou mwen guys. So sa pa lanmou. M pa konn ki jan de lanmou sa ye. M pa konnen, m pa konn ki jan de love sa ye. M panse ou gen dwa renmen m kòm zanmi. Tankou pèsonalite m, tankou m son ou renmen pèsonalite m, ou konnen m kon yon zanmi, ou gen yon zanmi, yon trust ansanm avè m. Ou genyen bèl bagay lanmou nou konn ap gade nan televizyon, lanmou fanm a gason, bèl ti mizik videyo, je ferai tout pour te revoir, ti lanmou sa yo, non. Ou pa panse sa? Non. Poukisa ou gen lòt fanm? Lè w pran lòt fanm? Hum? Ou panse m ap pran lòt fanm sou ou kounya la? Ou toujou di sa kounya la, lè fini yon de twa mwa aprè sa m kenbe w. Ou pa bezwen wont, ou mèt gade. Non, m poze w kesyon, ou reponn. M te bezwen konn repons lan. Repons lan. Ok. Yeah guys. So, pou tout moun ki fèk abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye abòne ansanm avèk Darla Lights too. Guys, paske m keep it real 100%. M pa gen tan pou fake. M pa konn pou Claudel, but I don't do fake, honey. Sèl fake m fè se ti cheve m, ti plim je m, ti makeup mwen, ou konprann? Avèk ti alsiyis yo dèfwa, kòm li di m pa gen anyen. Pa gen anyen m fout. Ou gen dwa pa gen anyen ou fè pou mwen, ou konn sa? Fè pou ou cheri. Yeah, ou gen dwa pa gen anyen ou fè pou mwen. Cheri, ou se pou dò sa, ou gen 5 an avè m wi cheri. Sa m ba li? Fèmen videyo a cheri. An pasan si w nouvo sou chanèl la la, pa bliye abòne. Di moun yo konn pran fanm tou. Ki fanm konn pran cheri? Paske m fucked up defwa ou oblije ap kondane m konsa? Guys m konnen nou, m konnen nou, gason mèt ap twonpe nou, nou kenbe bagay la la nan kè nou, lap manje nou pou kont nou. M te konn fè sa tou, kounye a mwen menm nenpòt sa ki pase a Claudel banm yon bagay m mete l nan figi l. M di l jan m santi. Non, gen moun ki pral di poukisa w rete yon nèg toujou si lap twonpe w, bèl fanm ke w ye. Guys pou anpil rezon m la toujou, map tann prince charmant m nan nou konprann. Lè prince charmant an vini, lap pran m, map di Claudel pa fè video avèk li. Sa w vin di la? Non, pa fè bagay konsa cheri. Lè m pral di Claudel bye bye, bye bye, pa fè sa non, bye bye. Baby, baby, pou moun gade video a baby. Bye bye. Pou moun gade video a. But guys, toujou gon yon foli l benyen kite m. M pa konn kote l prale lè l kite m nan. Guys, map travay. Li konnen se li m renmen. Map travay pou m wè kijan m ka padone misye. Paske l fè m anpil bagay, nou konprann. Map travay sou sa e poutèt sa m la toujou. Map gade m wè si m gen kè pou m padone moun. But it's hard. Be, e pa sèl ou menm ki ladann pou kont ou, m ladann tou, ok? So, fèmen video a baby, mwen ka filme lòt video. So, pa bliye pase abòne avèk chanèl la. E. Ou ta pral di yo kisa, ou konnen kisa? Ah, nothing. Ou di but ou konnen kisa? M pa janm sispann renmen w. Se sa m ta pral di yo. Sispann renmen lè fanm pran lòt fanm. E pa bliye pase abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou lè nou lage yon ti sitiyasyon ou pa janm. No, m pa anken, I don't love nobody else baby but you. I love you, m renmen w Darla. Kisa m pran ou? Sa w met nan tèt ou? Sa w met nan tèt ou cheri? Ki mesaj m konn ap pran? Baby, e mwen w vle m prank ou konsa? Kòman prank mwen? Ekri yon random message to somebody and then just kite telefòn nan ap drive atè and then ou wè l. Non, that's w vle m. Yo, fèmen videyo a man. Nou pap filme jodi a. Fèmen videyo a baww. So deep in love with you, mwen deep in love.